Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Sa fè yon bon bout tan depi ke ou pa wè glè sèvikal ou, oubyen sa nou rele cervical mucus nan lang blan an. Ebyen jodi a nan videyo sa, mwen pwal montre w kòman ou kapab itilize 2 bagay. Si ou fè youn, ou pa bezwen fè lòt la. Mwen garanti w lòt mwa, si ou pa t konn wè glè sèvikal ou, mwen garanti w w ap wè l. Si toutfwa ou te konn bay yon ti kras, ou pwal wè li pwal vin ogmante. Sa ki nan men m nan se te vè, sa nou rele green tea nan lang blan an. Sa kounye a ki nan men m nan se jenjanm. Mwen pwal blende yon bon kantite jenjanm, epi m ap ajoute dlo ladan l, w ap kenbe l nan yon boutèy glas, mete l nan frijidè, chak jou oubyen chak maten avan w manje, w ap pran 3 a 4 gram jenjanm konsa. Pou te vè la, w ap fè yon tas te chak maten, w ap pran l tyèd. Men kèk bagay ki kapab fè yon fiy pa wè glè sèvikal li. Tankou si ou genyen PCOS, ou genyen kis nan ovè, ou genyen fibwòm, sa yo kapab fè ou pa wè glè sèvikal ou. Pa bliye tou pou w toujou bwè anpil dlo, li vrèman bon pou ou menm lè ke ou rete idrate. Aprè ou fin fè remèd sa, mwen garanti w lòt mwa lè ou genyen règ, glè sèvikal la li menm li dwe ogmante si toutfwa w te konn wè yon ti kras. Si ou pa t konn wè l ditou, lòt mwa ou dwe genyen glè sèvikal. Pa bliye pou abòne epi pataje.